Traka! Yo, freo! Yo, kòman sa ye? Kote m trankil. Bon pou dat freo mete m kanpe la di yon moun ap vin jwenn mwen epi moun sa poko rive toujou. Ba enpasyans non mwen. Yo, m tcheke w la menn. Se paske m gentan konnen se ou k ka jere m, frè. Yo, di m sa k pase an menn. Frè m, m tèlman gen pwoblèm nan moman an la, sa k fè m oblije tcheke w, ou gentan konnen sa m bezwen an se sèl ou m ap ka jwenn li nan men l. Yo ekip, ou toujou gen pwoblèm wi nèg. Yo, sa k pase w menm non? Yo, m toujou gen pwoblèm vre, men fwa sa pwoblèm sa pi rèd, pi rèd. Ebyen yo, esplike m, konnen se ekip an moun. Yo, sa m bezwen nan men w la Traka menn, se yon kòb m bezwen pou nan men w. M gentan konnen depi w gen w ap jere. Yo, ekip an mouye vre wi bro, m pa ka blaze w non. E konbyen kòb w ap bezwen la? 25 mil goud m ap bezwen nan men w wi menn. Yo, paske sa m pral fè a menn, m dwe jere tout bagay nèt, san mank. Oh, yo, Premye fwa mwen te kòb sa a wi bro. Sak pase menm bro, sa w jere konsa? Yo frè m, Traka, sa m pa jere a menn si m pa jere l menn, se tankou wè vi m ap pèdi papa. Ou atann se pa kote la menm. E konsa w angran menm? An kijan se konsa m angran? Kòman si m pa t wè w kanpe akote mwen? Bon ma ou kanpe akote w depi talè an ou pa wè. Baba mawon enpòtans pou ou? M trouve w trè soumoun wi. Kijan m soumoun nan? Sa vle di mawon fè. Epi ou soumoun twòp. Ou pa konnen lè w ap pale avè yon moun ou pa rantre anba fouk moun nan konsa? Pran distans ou tande. Kòman sa? Sa vle di m di m pa mari w ankò? Mari? Non, yo gen rezon di gason pa gen nen vre men ou, ou fè gason wont, ou pa gen nen. Pou wont m fè w lòtrejou, ou kanpe m nan wout, menm si m ta va pase ou wè m tonbe ou pa t sipoze leve m. Wont pa ka fè m sispann renmen w non. So, e renmen m renmen w wi. E se te madanm mwen ou ye ou pa? Gad yon kate moun m jan ye mesye. Sa vle di la, lè w ansanm avè yon moun yo pa ba moun nan enpòtans ankò. Depi ou jwenn yon lòt gason, Sa vle di yo pa sou moun sa ankò ya vre? Epi w konnen m gen gason epi wap pale, wap blabla la. Yo, m pat mache ak kòb non bro, men sèlman wa tcheke m nan kay la, map jere w. Yo, e sa vrèman avèw la wi. Konnen depi w gen wap toujou jere frè. Ya bro, map fè tout kòb la ale, map tou tounen lakay mwen. Sa ki vre. Sa misye al jere konsa pou misye mande m tout kòb sa a? Kè, mwen antanke ekip an, m ap jere l, paske lè m vin peyi toujou remèt mwen. Antouka. Mawozo, e fason w devan m lan la? So, w ap trete m mawozo? On bon, on jèn jan parèt konsa vin pale avè w, w ap trete l mawozo. Kòman sa? Antouka mennaj mwen map tann la. Mennaj mwen map tann la mawozo. Lòt nèg ou yo ou bal enpòtans pase m nan vle di yo ki pa mawozo ou pa? Gade a konn vin rèd. E fason la Gaye w. E fason la ti gason. Ou mèt fè. Epi e fason la ti gason. Ou sa w pouse m konsa? Bobibo. La kò mwen pa prale m mal kote. Mawozo pa konn pale gwo po gwo soulye. La kò mwen prale Bobibo. Mal mande granmoun ou pou m pi marye ansanm avè w. Ye jèy. Wè, fi a pran linèt li lage atè. Kòm ou di m sa pral depan, wè la m gen 5000 biyè vèt kach pou misyon sa. Men ou pa bezwen konnen pou ki rezon. Se jis fè sa m di w fè. Waw! 5000 dola. Yo, sista. Pral soti. Te fè manje? Genlè m pa manje. M pral pote yon bagay. Sa pa enpòtan non sis. Li pa enpòtan pou ou, men li enpòtan pou mwen. Ah cheri. Chèn nan te di w ap manje. Se pa yon chèn nan te di. Ay sa ankò sis. Wi, paske li enpòtan pou mwen. Ok. M di w byen, ou se sèl. W ap fwa lè ke te yon zam nan men. 5000 dola. Oh. Sista sa gen? M pa renmen non sis. M pa sa bèl Oh, sa m ta soti la men jan m wè la, m soti pou m ok. Zam nan pa koute, zam yo. E zam ou te wè nan menm lan, se Junior avan Junior te pati a, Junior te kite nan menm. Men zam sa, li te anndan kòm sekirite nou. Sekirite nou? Se sou sekirite nou m t ap konnen. Ou konnen m pa vle gen de bagay pou pa fè w konnen yo. Sa, zam, sa yo m pa vle w antre nan men. Epi tou, e chèn nan, m raple m lòt fwa m te chita sou ti plas la. Epi gen yon nèg ki parèt li bwa ki zam sou mwen, epi pran chèn nan. Bay, kòman m te ka di w sa, m te di yo pran chèn nan, ou konn chèn sa se chèn ke granmèt te fè kado. Se tout pwoteksyon. Se sa w pa ta vini di pou di m? Tankou se yon bagay w ap kache m, ou bay yo pran chèn nan, oubyen èske se yon manti? Èske se yon manti ou ban m oubyen? Non, m pa ba w manti. Jis, yo bwake zam nan, yo pran chèn nan. Men, ou konn tout sa k kache dèyè sa. E, chèn nan. Sista, kisa w gen? M pa konn abitye konsa. Pa non sista, ou mèt kwè m. Poko men, m pa konn konsa. Bon. Wi. Ok. Yo, bon, pa gen kote, m pa kite jere misyon Jan l di m nan, mwen deja m kapab. Epi, li di l ap ban mwen 5000 dola ameriken. 5000 dola ameriken? Wi. Sista, ou pa fè, ou pa fè? Sèke, jan l di m nan, mwen p ap kapab. Li di m konsa, m al renmen avèk yon jenn nonm, mayi. San m pa renmen jenn nonm nan, m al renmen ansanm avè l pou m fè jenn nonm nan damou, epi pou lè mwen rive nan relasyon avèk jenn nonm nan. Waw! Sista, 5000 dola vèt? Wi, 5000 dola vèt. Kwè jis ou bèy. Pran menm konsyans avè m tande. Sèl renmen ou wè ou renmen sa avè m nan. Mwen p ap kapab sista. Paske menm si m pa konvèti, men labib pa mande sa. Poko bay fè moun nan kwè nan mwen, epi m pa avè l vrèman pou m pa ba, menm yon ti bo m p ap ka fè pou li. Gen bab. Ya, ti nèg gwo. Li konn vin la. Ti nèg sa te vin fè foutan avè m lakay la. Se youn nan moun m te konsidere kòm pi bon zanmi m. Sa m wè la. Wi, m te konsidere l kòm pi bon zanmi m. M t ap esplike l de sa. Li voye manchèt mwen nan men. Men depi jan m te wè figi nèg sa m pa t wè li bon moun non. E ou k te pran l pou bon moun. Jiskaske w ap di se pi meyè zanmi w. Konnen. Ou pa ka gade moun nan sou vizaj pou w di ke li pa bon moun. Aspè ke l te ban m, li te toujou la avè m. Li te toujou montre m ke se yon bon moun li ye, jis sa rive. Wi l avè ke moun pa vle di moun se yon bon moun. Moun nan ka wi l avè w, l ap griyen avè w men l pa zanmi w. Ok. Pou m byen di w, jèn nan fò mwen okipe. M ap met tout grif mwen deyò pou m rekipere. Hein? Sista, bagay la rèd. Sa k rèd la? Li pa rèd? Se m la rèd sista. Menm jan m pa ka fè pou m pran valiz an. A sista, m te di valiz an. Ou kapab? Cheri, m ap kapab. Kilè w pare? W ap ede m? Bon, m ap ede w. Ou bèl fanm nwa konsa. Ou serye sis? Wi sista, mwen fè bon jwe ti nèg ti nèg sa. Ou fon nèg damou, ou pa menm konsyans la fè. Jwe bagay sa. Mèsi sè. Ah, pa enkyete w. Se ou k ap bay tèt ou pwoblèm konsa. Wi. E sista, Bèl la vrèman domine m. Sa vle di mwen pa ka wè kòman m ta pral kanpe devan jèn nonm nan pou m di l cheri, mwen renmen w, bay sesi sela. E moun nan ki ba w di l la, rele l nan telefòn. Ou vini? Rantre chen sa nan baz mwen paske fòm fè nèg yo viv sa. Sèl sa map di w, sonje ke m renmen w anpil. Si tout fwa m ta soti nan lari a. Tout sa wap di a, jwèt wap jwe. Sista, map di w sa. M pat konnen w nan baz, m pat konnen w nan baz pou wap di m ou pral rekipere. Kisa w pral rekipere a? Chen nan. M pa nan gang, m pa nan baz. M jis gen byen m deyò, m pral goumen pou m rekipere l. Epi ban m di w sa ankò, si tout fwa m ta soti, ou wè ke m pa rantre, sonje ke mwen renmen w anpil. Sonje ke tout sa papa m ak manman m te mouri kite, se pou nou ye, men pa kont, y ap rete pou nou. So m ap rete, m soti m al jiska la. Alo? Alo? Jezi, se yon bagay m pa ka fè ankò. Frè m nan, frè m nan m konnen an, on dirè ke m pa konnen frè m nan tout bon vre, li di m li pral rekipere tout chèn nan men m. Ou sonje m te di w m ap vin nan Pòtoprens? Ok ebyen deja mwen te gentan di w konsa mwen pa ka fè l e gen yon moun k ap jere sa pi byen ke mwen k ap ba w sa sou 2 ti Dakò? E bon. Ok, pa gen pwoblèm, m ap mete w anfas a moun nan. Wi, l ap jere sa, l ap jere l. Non, okontrè menm, l ap fè l pi vit ke mwen. W ap jwenn tout afè w nòmal, nòmal, nòmal. On abi. Dakò? A men ok, dakò. Sis men, m konte sou ou. Fanmi! E kote w ta prale la? M ka la pou? M ka la pou? sa va. Sa va? Oh, si se pou sa va, m plis ke sa va. Ok, m santi sa. E, rezon k fè m pase kote w, se pou m ka pran yon desizyon. Ki desizyon? Ou vle m pran yon desizyon kanmenm? Dayè, m kwè ke w gentan pran desizyon pa w deja. Sa vle di la, dèyè kòb gentan vini la? Ou pa t gen randevou avè m? Misyon poko akonpli non. Ou jis banm yon enfòmasyon, m poko konfime. M poko ka lage tout kò mwen nan li konsa. M te ba w avan deja. Lè m konfime, w a vin pran rès kò m. Ou konn kote m rete deja. E ou konnen sa pa ka fè m sove. M pa pran okenn desizyon non mwen. Ok, Michel, ou arete w fè m soufri twòp. Pa pou ki rezon w oblije ap fè m soufri konsa pou yon bagay ki pase? Ou gen kran, w ap vin pale m de fè soufri. Pito w di w ap fè tèt ou soufri. Se mwen, nou pa t ap rive la. Dayè mwen m deja lave men m nan dosye a. M lave men m. Mwen nan dosye a, Michel. Ou bliye tout pwojè ke nou te gen yo? Poukisa se kounye a w chwazi bay sa vag? Poukisa se kounye a, hein? Kilè w ap pran kouch? M pral chèche enfòmasyon plis. Lè sa a, m mèt pran tout rès kò mwen. Epitou, m pa aksepte w mache devan pòt lakay mwen konsa. Sinon, li pa bon moman avè w. Paske si yon moun wè w ap rantre lakay mwen konsa, y ap panse ke m gen yon bagay avè w. Tande sa m di w la? M pa vle moun konnen si m gen yon misyon avè w, si m gen yon afè avè w, m ap rive. Dakò? Ebyen ok. Ebyen m fin pale avè w wi. Bon. Dayè, pwojè pa m kounye a se pa ou. Depi lè w te fin konbat zanmi nan, ou te gon lòt pwojè. Wè tout pwojè, bèl pwomès, tout te pase mwen. Wè si m pa deplase, kite la pou ou, li p ap bon pou mwen. Sa k gen la bro? Yo, rantre lakay mwen si w pa frape men. Yon kay m abitye avèk m wap di m antre pa frape men. Bon m abitye avèl, m pa vle m. Yo, Adam, pa ale. Ti dlo fèb men. Non, sa sa gade. Fèb. Deyò. E ki pou w mennen w la kounye a? Nou bagay pou di, nou pran verite, ko son bagay gen pou di. Gen yon bagay pou di. Ou resi pran konsyans atò? Men ki sa men? Dèyè a zam. Se pa kote l zam sa tande, mwen pa jere lòt pwoblèm mwen pran kote zam. Yo di non men. Enben di m sa w ap di m. Ou pran misyon mwen? Ki bagay misye sa menm? Wè la m vin kote w la, yon sèl bagay m vin di. Enben di m li menm pou ale paske m pa gen tan. Ou konnen mwen nan katye a. E pa tout moun sa w konnen mwen k ap domine nan moman la. Enben sa pa gade m zanman m. Jis di sa w ap di a epi pou ale. Lage m. M te enpòtan pou ou konsa epi w fè sa w sot fè a. Wè ti fanm Michel la, li pull up sou mwen. Ti fanm Michel la ou pull up sou li? Sa vle di ankò la? Michel ou di. M pull up sou li e Michel di menm. M pull up sou li. Yo, fè pale mal moun konsa Richou. Nou pa konn zanmi menm. Nèg la depi piti l zanmi avè w men depi nèg la gen fanm li ou pran l men. E frè m Michel ya ti frè sa zanmi m li. Li sa wap di w ta fè m detounen. Yo true. E pa kesyon m ta fò li menn, sa ou wè fanm nan mwen renmen. E sèl sè m renmen nan, bon mwen pa di sa, e sèl fanmi m pa renmen avè l. Ou mèt gaye menn. E pa kesyon gaye. Yo mèt gaye menn. W ap mete m deyò lakay ou? Yo gaye menn. Sa. Bat pou m pa pran bò la tou. M ap travay pou bal tè. Nèg la fake menn. Zanmi nèg la menn. Nèg la di w li pull up sou fanm nèg la. Fuck menn. Misye gate jounen an. Yo, chou, lagè la, men. Poze. Fò m bay chèk la. Ah. Konnen de m pa misye kòb. Sa k pase? Ou pa travay ak bòs la ankò? Ah, m pa tcheke, men. Bòs la fè yon bagay di. M pa renmen menm, men. Fin fè yon premye dil ak bòs la, men. Tout bagay fin regle. Yon dezyèm dil bay chèn nan. M kwè w tande pale de chèn nan. Yo, bòs la ale di li bay bèl bote chèn nan. Pandansetan m la ak bòs la, li pa konfye m, men li a fè m konfyans. M jis poze nan ma, men. Jis poze. Yo, ou konnen, depi ou kite baz la, bòs la ap fann tèt ou. Pa kesyon de kite baz non, sa vle di ou konnen chèn nan son chèn eritye ye men, sa di bezwen gen kontwòl ay men, chèn nan di chèn nan nan baz la, m bezwen gen kontwòl ay mafya, konn tout sa k ap fèt. Kisa k gen nan chèn sa? Pase toutan m toujou tande n ap pale de chèn, yon kesyon de chèn, nou tout ap pale de chèn nan. Yo mafya chèn nan, m ka di w chèn nan son chèn eritye ye. Li di se grann Makbenn ki te mouri kite pou li. Sa vle di bòs la rive pran chèn li kenbe nan sans men li pa vle fè dil la nan sans pou m jwenn m jis poze mafya sa k fè sa. Bonswa Goodnight. Ou menm ankò? Èske m ka fè yon ti chita bò kote w silvouplè? Bon Jude, sa k pase menm? Depi aprè diskisyon an, m jis wè w pa ret sou mwen. M anvi w di m kisa k pase. Valè, ou konn sa k pase? Tanpri souple, pa vin anmède lespri m, oke? M deja nan pwoblèm mwen la, tanpri souple, tanpri souple, pa vin ogmante l pou mwen, oke? Poukisa se konsa w aji menm? Pandan w stil konnen m renmen w epi w oblije ap fè m sa? M se vre m konnen m fè erè, sa m fè a l pa bon. Men eseye konprann mwen. Jis ban m yon dènye chans, m kwè sa p ap pwodui okenn. Bagay renmen w ap vin di m la, sa se nan ide pa w li ye, oke. Epi m pa nan koze sa w ap di ansanm avè m la. Dayè ou menm nan pwoblèm ansanm avè mennaj ou an. Men ou konnen m p ap pale nan koze chèn sa. Paske ou konnen mwen deja se bagay lari a m fè, jere dil, fè mò, epi kontwole perimèt. Ou konnen m p ap pale nan koze chèn sa. Sa w di a yon bon bagay wi, men m panse ke nan sans, jan m panse w, nan sans ou mafya ou tòg, m panse nan sans ou te ka ede m rekipere chèn nan, m pa konn sa w te ka fè non mafya. Non, m p ap ka pale nan koze chèn sa. M p ap foure bouch nan koze chèn. Sa di w ap rete w ap bay vag. M pa ka di w anyen paske m p ap pale nan koze chèn sa. Yo, m pa t vini la m te bloke non mafya. M a ba w tchèk yon lòt fwa. Si tout fwa ou gon lòt ide wa ban m tchèk tou. M ap pito. Sa se akoz de ou menm. Pa bliye, m di w sa deja. Toutotan Michel ap elwanye w, mwen menm m vle pi pre w. M vle gen w, m renmen w. E si m pa t renmen w, m pa kwè m t ap janm fè sa m fè a la. Se vre sa m fè a petèt se yon erè wi, men ann eseye konprann. Jis pa imilye m. Fanm nan pouse m. Gade valè. Ou konn sa k pase? Ou wè si w pa kite la, m ap kite l pou ou, tande. M pa anpil pase avè w. Deplase w akote m nan la, oke? Deplase. Pandan m, ou wè pandan m bò kote w la, m santi m alèz. Paske m santi m te vid, men depi lè m fin jwenn ou an m konble. So, on erè pase antre mwen menm avèk Michel. M kwè Michel gentan bliye bagay sa. Ann eseye aranje sa nou menm. Valè deplase. Cheri, m prèt pou m deplase. Wè men avan m deplase, m ta vle pou reflechi, pou reflechi plis, pou pran bon desizyon. Dakò? Bye, Valè. Sonje m toujou renmen w. Òdinè tale se strès nou vin chase. Fete n ap fete bwè kleren everyday. Ti bitch fanm zuzu se sou nou y ap pantche. Nou nan chanm n ap fè krèy se sou yo n ap pyafe. Fete n ap fete. Fete n ap fete. Fete n ap fete.